Kit ou di body building, kit ou di fim, kit ou di biznis, Anòl tout kote. M gen enpresyon menm yon ti bebe anndan vant manman l gentan konn Anòl. Alwè pou ou menm k ap gad videyo sa. Men, èske w konn misye vre? Ebyen, ban m pale w de Arnold Schwarzenegger, youn nan pi gwo ikon nan mond body building nan. Epi, ann gade kòman lavi l vire nan fen karyè l. Arnold fèt nan peyi Otrich nan dat ki te 30 jiyè 1947. Istwa Arnold ak spò fizik se bagay tèt chaje. Misye te oblije venk tout yon sistèm pou l te kapab fè spò. Men pandan m ap di w sa, Arnold te tonbe damou spò fizik byen bonè nan lavi l. Men sa k t ap vrèman deklannche pasyon sa, se lè yon antrenè foutbòl kote misye te lekòl te mennen timoun yo al fè kèlke egzèsis fizik. E men Arnold ki te fè pati timoun sa yo ki t ap fè egzèsis yo. Aprè misye fin fè egzèsis yo, li tou di frè m li pa vle fè anyen ankò apa de spò fizik. E l di l bezwen vin youn nan pi gwo sta nan disiplin sa. Ki laj misye lè sa si w konnen? 13 an wi frè m. E poutan, misye te fè tout sa l kapab pou l reyalize rèv li. Premye bagay misye fè, li jwe kwen l jwe kwen, li sòti nan ekip foutbòl la. E la menm, li kòmanse konsantre plis sou spò fizik. Men, menm jan avèk anpil paran nan peyi Otrich, bon, pito m di, menm jan ak rèv pifò paran, rèv manman Anòl ki se Aurelia, se te pou l fonde yon fanmi pandan l ap travay nan lapolis, menm jan ak mari l. E anplis, papa Anòl se te komisè polis nasyonal la. Donk, avni misye te tou trase papa. Bon, vrèman vre, okòmansman sistèm nan te bon sou misye, paske l te oblije entegre lame Otrich la touswit apre l fini lekòl, paske lòt bò a se konsa bagay la ye. Depi w se gason a tout fòs ou sou ou, ou fini lekòl, se lame dwat frè m. Men pandan m ap di w sa, tout lè misye nan lame a, li kontinye ap fè spò wi, men lajè towo a. Kounya w ap mande kòman l fè chape pou l tonbe nan bodybuilding pandan l nan lame 24 sou 24. Ebyen, Anòl fè menm jan l te fè pou ekip foutbòl la, li jwe kwen. E nan menm ane a li te pral patisipe nan premye konpetisyon l. Bon, m pa konn si nou ka konsidere konpetisyon sa antanke bodybuilding, men konpetisyon sa rele deadlifting. Se yon konpetisyon kote plizyè gwo bout tonton menm jan ak Anòl ap leve pwa lou. Sa k leve pi gwo pwa a, pwa ki pi lou a, se li k genyen. Ebyen nan premye patisipasyon l nan spò sa, li chanpyon wi frè m. Ki laj ou konnen l genyen lè sa? 18 an wi. Mesye o. Ebyen aprè konpetisyon sa, Anòl vin wè pa gen anyen ki ka bloke l ankò. Donk li deside bay tout li menm nan konpetisyon spò fizik. Li vin fè spò pi rèd, rejim li on top, l ap frape. Lè lame a wè tout tan misye se pou spò, yo oblije fè yon bagay avèk misye. Yo met misye nan prizon militè pou yon semèn. Ebyen, se jwe siperyè misye yo t ap jwe, paske touswit apre l sot nan prizon, li di babay lame. Bagay sa a vin fè relasyon misye ak papa l angrave nèt. Men papa misye ki pa t menm kore konpetisyon 24 sou 24 avèk kesyon konpetisyon sa a, Kounye a Anòl kite lame. Bagay la vin melanje. Papa misye rive yon lè, li di bòs mwen, ou pa pral fè spò plis ke 3 fwa pa semèn nan kay isit. Bon, se papa w, se lakay l ou ye. Ou oblije obeyi. Men, Anòl obeyi fason pa l. Anòl jwe kwen l jwe kwen, li fè yon ti sal de spò anba depo lakay la. Kounye a zanmi m, ou pap gen kontwòl misye, e l ap fè spò lè l vle. E efò misye yo pa t pran tan pou yo pote fwi. Paske nan ane k te vin apre a, misye ta pral ranpòte 2 tit, Mister Europe ak The Best Build Man in Europe, a sèlman 19 an. Se yon rekò. Sa w tande a zanmi m lekòl lage. Tout pandan misye ap ranpòte tit, li tou ap jwenn staff. Sa ki te fè li vin patisipe nan plis konpetisyon toujou e ranpòte plis tit toujou. Jiskaske l tonbe sou towo a, Mister Olympia. Bon, pou moun ki pa konnen kisa Mister Olympia ye, se pi gwo konpetisyon pou bodybuilder nan mond lan. E Arnold ta pral chanpyon ladan pandan 7 fwa, len dèyè lòt. Men pandan m ap di w sa, bagay la pa t legliz non. Paske premye patisipasyon Arnold nan Mister Olympia, gon towo k rele Sergio Olivia ki di, Ep, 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 ou p ap vin bat mwen la a sèlman 22 zan w lan non. La a nou nan ane 1969 yo, e Arnold pèdi nan final kont Sergio. Men nou kòmanse konn misye, se pa nèg ki bay vag fasil zanmi m. Se sa k fè, fwa sa a se manje Arnold al manje fè. E l retounen pou la plus belle nan ane k te vin aprè a. Zanmi m, lè Arnold monte sou sèn bodybuilding nan, pèsonn pa t ka kwè yon nèg gen fizik sa a sèlman 23 zan. Nan ane sa a, se premye fwa Arnold ta pral chanpyon Mister Olympia e tou bat rekò chanpyon ki pi jèn nan konpetisyon sa a. E pèsonn poko ka detwone l jis jounen jodi. Apre sa, ou konn Arnold ta kanpe? Non, pa gen kanpe, pa gen kanpe m di w, te gen kanpe? Misye vannen konpetisyon an pandan 6 lòt ane k te vini yo, len dèyè lòt. Jiskaske gen yon towo k rele Liani ki vin detwone misye ak 8 tit nan konpetisyon an. Ronnie Coleman ki se idòl misye te eseye detwone Liani, men l pa t rive pran l 9 fwa. M gon mechan videyo sou Ronnie Coleman sou chèn nan. W al gade l aprè. Gras a fizik Arnold ki te hors du commun, li te jwenn plas pou l jwe antanke aktè prensipal nan yon pakèt fim a siksè, tankou Conan le Barbare, John Matrix, nan Commando, Harry Tasker nan True Lies ak yon pakèt lòt ankò. Palmarès misye gen plis pase 30 fim ladan. Men seri fim ki t ap vrèman met misye deyò nan domèn sinema a se franchiz Terminator. Terminator se yon seri de 6 fim ameriken syans fiksyon ke James Cameron te ekri. Arnold te fè 35 an ap jwe wòl prensipal antanke T-800 nan seri fim sa yo. Tout siksè sa yo frè m gras a fizik misye. Bon, Arnold se youn nan bodybuilder ki erezman pa sòti ak twòp gwo konsekans fizik akoz bodybuilding, kontrèman ak bodybuilder nou gentan. istwa pa li sou chèn sa. Malgre fò m di w, li te fè yon operasyon nan kè nan fen karyè. Men, se pa grav. Jodi a, Anòl gen 76 an e l kontinye fè spò nan fason pa l. Nèg sa, se nan fason pa l li fè tout bagay li menm. Yon sèl grenn videyo a twò piti pou m ta pale de karyè gwo bout tonton nèg sa. Fè m konnen si w ta renmen m fè yon videyo pi apwofondi sou lavi pèsonèl misye. Pa bliye di m ki pèsonalite nan bodybuilding nan ou ta renmen tande nan pwochen videyo yo. Epi klike la pou gade yon lòt videyo.